Hey mezanmi jodi a la nou gen yon lòt modèl pen. Kòman nou ye? Bondye beni nou chèf kizin nan antre lakay ou jodi a. Nou gen yon lòt modèl pen. W ap wè nou gen ledven, nou gen lwil, nou gen bè, nou gen lèt, nou gen sik, nou gen sèl, nou gen farin. Ok, se 7 engredyan sa w ap bezwen pou prepare pen lakay ou. W ap bezwen lèt, si w vle lèt ou ka met dlo si w vle. W ap bezwen lwil, w ap bezwen ledven, w ap bezwen sik. Jodi a n ap fè pen dous, nou p ap fè l, menm ke w ap fè pen a sèl, fò met yon ti pouy sik ladan l. Nou gen sèl. Ok, nou pral prepare yon pen dous jodi a. Nou p ap fè l a sèl, n ap fè pen an dous, ok. Nou pral travay. Bondye beni w. E se te chèf kizin nan Sonny Milo ki antre lakay ou avèk yon lòt resèt pen dous lakay ou, ok. Nou wè tout sa n ap gen bezwen pou prepare pen dous la, m te gentan montre w li deja. Ok, n ap kouri. Woy! Mezanmi, san ze, n ap prepare l san ze, n ap montre w prepare l san ze. Jis mwen bliye, mwen prepare l san ze pou m wè kòman rezilta ap sòti. Ok, dakò. M ajoute lèt mwen la. M ajoute sik. Ok. M ajoute yon ti sèl. M brase. Ok. Lwil. Yon ti lwil n ajoute. N ajoute poud de levasyon nou. N ap ajoute farin nou an, ok. Wi men men kòman pat la ye la. La ye, nou pral mete l repoze la pou l kapab pran fòm li. Ok. Mete pat la pou l repoze, pou l pran fòm li, dakò? Jis n ap fè yon ti woule l pou n pase yon ti farin sou li toujou paske mwen wè yon ti farin. Men la, nou pral mete l repoze la pou 35 minit. Ok? Pou l repoze. Aprè 35 minit la, farin nan prè. Ok.